Yon gran salitasyon a tout moun ki rejwenn chanèl Koze Lakay Enfo a. N ap fè w konnen nou la pou enfòme w sou le plan politik, sosyal, aktyalite, enfòmasyon verifye. Pa bliye abòne pou toujou prezan nan tout sa k ap pase nan 4 kwen peyi a avè nou. Enben, ann al tande aktyalite k ap fè ravaj jodi a avèk Koze Lakay Enfo. Danje pou konpatriyòt ayisyen nou yo k ap viv lòt bò fwontyè a, ki se la Repiblik Dominikèn, pèp ayisyen. Potko janm gen pwoblèm. Aprè deklarasyon ke prezidan Repiblik Dominikèn nan ki se Luis Abinader fè nan mikwo laprès, nan yon pwen de près ke l bay, sou dosye depòtasyon ayisyen yo, enben definitivman, kounye a militè yo, yo 10 000 fwa pi agresif. Polisye yo, yo 10 000 fwa pi agresif. Ti gele k ap trake Ayisyen, k ap vòlò Ayisyen yo, yo 10 000 fwa pi agresif. E kote m ap pale avè w la a, gen anpil Ayisyen ki viktim aprè deklarasyon prezidan Repiblik Dominikèn nan. E m gon grenn moun ke m sonje nan moman sa la a. A wi, mwen di sa w vle, mwen sonje ansyen prezidan peyi a ki se prezidan Jovenel Moïse. Paske nan sa peyi Dayiti ye la a, pou y ap depòte Ayisyen nan nivo sa a, pa gen pwoblèm. Men lè n ap depòte yo, n ap bat yo, n ap touye yo, nou gonfle yo nan machin pa pile pa makòn, epi sou wout la, vye kanntè sa a, n ap fè kous ansanm avè l, n ap frennen, tèt yo ap frape avèk lòt, y ap frape nan bout fè. Se yon imilyasyon total! Se de krim kont limanite! Pèp ayisyen, jodi a la, m pral pale avèk peyi a, m pral pale avèk nasyon m nan, m pral pale avèk peyi Dayiti, m pral pale avèk dyaspora ayisyèn nan. Paske sa k ap pase la a, li ekstrèmeman grav pou w ap gade pou w wè, se André Michel, pèp ayisyen, avèk Marjorie Michel, k al rasire anbasadè Repiblik Dominikèn nan nan peyi nan Pòtoprens pou fè l konnen ke fwontyè lan, gouvènman p ap pran sanksyon, gouvènman p ap fèmen fwontyè. Li ba l tout garanti ke gouvènman Ariel Henry a p ap fèmen fwontyè. Yo p ap pòte plent kont gouvènman dominiken an. André Michel, SDP, avèk Marjorie Michel de SDP. Pèp ayisyen, la nou pral konnen kichòy. E de la, apati de sa m pral di nou la kòm enfòmasyon, si m wè nou chak grenn ayisyen, nou pa pran materyèl nou, sa nou kapab rele manchèt nou, pou nou file l de bò, pou n al retire tèt sa yo k ap reflechi mal pou detwi peyi a, asavwa André Michel, SDP. N ap sispann moun kòm pèp. E definitivman, pa gon peyi sou latè k ap janm respekte nou. Paske m ap di nou yon grenn bagay, moun Wanament pran responsablite yo, men nèg Pòtoprens vin deside pou yo vin kraze baryè a, pou yo bay kamyon dominiken pase. Sa vle di ke nou pran nan konplo. File manchèt ou kòm pèp pou kapab pran responsablite yo. Jodi a nou egzakteman 26 novanm 2022. Pou André Michel, mesye ki te rele tèt li a, dans un premier temps, avoka pèp, jodi a, mesye, pou y ap, tande, pou y ap depòte moun mal konsa, pou y ap bat Ayisyen, touye Ayisyen, kouri dèyè yo, fout yo kout baton, kouri dèyè yo, fizye yo, sa yo pran nan chan, yo fizye yo lè yo kouri pou imigrasyon, pou André Michel kapab pran responsablite sa a. Kont pèp ayisyen an, kont konpatriyòt ayisyen nou yo, pou André Michel de SDP avèk Marjorie Michel kapab desann nan Petyonvil lan pou ale anbasad dominiken pou al planifye avèk, tande, anbasadè dominiken an pou ba yo garanti ke gouvènman p ap fè anyen kont yo. Yo mèt sige adelante. Pèp ayisyen, file manchèt nou chèche André Michel toupatou nan peyi a. Se yon responsablite. Jodi a, fò nou kòmanse retire vye grenn yo, vye grenn yo nan jaden an pou nou bay posibilite pou lòt plant leve. E m ap di nou grenn bagay. André Michel se pi gwo danje pou sosyete a. André Michel se pi gwo danje pou avni jenès la. André Michel se pi gwo danje pou moun k ap soufri an Dominikani, pou Ayisyen k ap soufri an Dominikani. André Michel, Marjorie Michel, se pi gwo viris ke yo ye, paske yo konnen yo p ap anyen nan peyi a ankò, se lajan sèlman y ap òganize yo pou yo fè sou do pèp sa. Jodi a, pèp ayisyen, fòk nou pran desizyon avèk moun sa yo. Aprè André Michel, Marjory Michel fin rankontre avèk anbasadè Repiblik Dominikèn nan nan Pòtoprens, Luis Abinader santi ke l gon garanti. E l gon garanti, misye kanpe fèm, misye di w konsa ke li menm, l ap sige adelante nan depòtasyon masiv pèp ayisyen an. Kòmsi l ap depòte ayisyen yo jan ke l t ap fè l la, pi rèd toujou. Ou konprann? Pi rèd ke jan l t ap fè l lan. Aprè rankont André Michel e Marjory Michel. Ret la nou pral konnen kichòy. Anpil enfòmasyon ap sikile men sof ke mwen rete la nan kad dosye sa m kenbe l la paske sa li ekstrèmeman grav. Li ekstrèmeman grav pou wè kote nou pran nan konplo. Yon nèg ki te kanpe nan lari a k ap manifeste, k ap di w kraze brize, fè peyi lòk, di w barikad ou se avni w. Jodi a, de barikad se avni. Chak kote ki te gen barikad, li kite yon gwoup gang avèk zam, yon gwoup ame, ok. Epi, sa w tande a tou, li pran pou, yo touye prezidan avèk Fantom 509, yo pran pouvwa. Lè yo fin pran pouvwa, se tout gwo konplo l ap manniganse kont mas pèp sa a ke l te mete kanpe dèyè barikad la. André Michel de SDP, Marjory Michel de SDP. Pèp ayisyen, nou pral konnen kichòy paske jodi a, tout verite pral pale. E m di nou grenn bagay, se swa nou viv lib oubyen nou fout mouri paske jan n ap viv la a, nou pa moun k ap viv. Nou pi mal ke bèt sou latè, pa ka gon peyi ki gon pèp k ap viv sa n ap viv la kòm pèp. Anpil enfòmasyon, men rete la, rete la ou pral konnen kichòy. Pa kouri, pa prese, rale ti chèz ba w, Info Bertho pral pale avè w. Sof ke nou pral pale avè w pou pran responsabilite w. Antretan, enfòmasyon pèp ayisyen. Fantom 509 touye direktè jeneral akademi an. Fantom 509. Enfòmasyon. Fantom 509 touye direktè jeneral akademi an. M ap di nou grenn bagay. Jodi a kèlkeswa polisye ki gon ti mezantant avèk DG lapolis la, w ap gen pwoblèm. E m ap di nou grenn bagay, Fantom 509 touye direktè akademi an. Wi se Fantom 509 ki touye l. Paske koute, jan ke krim nan fèt la, e moun ki te nan espas la ki pete kouri, yo di nou egzakteman, yo gen kontwòl ki machin ki fè krim nan, se machin ki nou nan fè kidnaping sou wout frè lan. Fantom 509, k ap dirije zòn Tòsèl, Pènye, zòn Idiwonn, ki gen nan tèt li Vitelòm Inosan, touye direktè jeneral akademi an. Kounye a la, w ap poze kesyon, à qui profite le crime? Kiyès ki benefisye krim sa a? Kiyès ki fè Vitelòm fè l? Kiyès ki fè mesye Fantom 509 yo fè l? Paske, pèp ayisyen, gen yon antant yo fè nou konprann ki jwenn antre gwoup Fantom 509 Tòsèl la e gwoup Fantom 509 k ap dirije lapolis la. E sa k koz nou wè Frantz Elbé pa al fè operasyon nan baz Vitelòm ankò. Antant lan tèlman jwenn, Vitelòm menm fè moun nan zòn yo yo tounen. Li fè moun nan zòn yo clean zòn nan. Se grav wi mesye, yon polisye, yon responsab akademi polis, sa vle di ke lekòl polis peyi a, yon nèg ki responsab lekòl k ap fòme polisye nou yo. Yon gwoup bandi ki afilye avèk wo eta majò lapolis la ki se Fantom 509, li tiye direktè jeneral akademi an. Pèp ayisyen, lontan, yon ti bandi, polisye konn al nan, kòmsi m ta di w al trake yon bandi. Bandi an pete yon bal, yon bal mawon pran yon polisye nan yon dwèt, nan yon zòtèy, oubyen nan yon ponyèt. Bandi an ap plede, l ap plede, l ap plede, jiska mayi mi, pou l di ke l pa t tire sou polisye. Tèlman bandi te pè mo sa k rele fizye polisye a. Men kounya, bandi yo gon fasilite pou yo asasine dè polisye, dè wo grade ki fè pati de wo eta majò lapolis nasyonal Dayiti a. Depi w pa nan gang Fantom 509 la, w ap mouri. Depi w pa nan gang Fantom 509 lan, w ap mouri. E depi yo bezwen chanje w pòs kèlke pa ou opoze, y ap fè Fantom 509 la fizye w kòm polisye, yo pa bezwen konnen. Jodi a, peyi a dwe konnen ke nou nan sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, kote ke se gang, se vòlò, se asasen, se kriminèl de gran chimen k ap dirije tout enstitisyon peyi sa a. Sitiyasyon difisil. Se mechan, se kriminèl, mwen di nou k ap dirije tout enstitisyon peyi nou, m pral eksplike nou nan kad emisyon sa a. E mwen menm kòm jèn gason, li fè m mal. Paske m wè pa gen espwa pou jèn gason andedan peyi m. Krim sa a ki fèt yè lan, se yon krim anplis. Nan wo eta majò lapolis la, ou di mwens nan enstitisyon PNH lan. Fòk peyi a konnen kiyès ki benefisye de krim sa a. Kisa k fè antant sa vin jwenn avèk Vitelòm epi Vitelòm ap touye polisye? Kisa k fè sa? Rete nan kad emisyon sa a, nou pral di w kichòy. Antretan, Jimmy Cherizier Barbecue pran kou. Jimmy Cherizier avèk ekip li pran gwo frap. Barbecue pèdi youn nan pi gwo sòlda ki pwòch li, ki rele Ti Junior, yon chèf de gang. Dakò? E se pa yon bagay ki pou etone non, nou pa pèd non, e pa kòmsi m ta di w pou di w regrèt. Ou pa regrèt sa, dakò? E Barbecue pèdi youn nan pwòch li, youn nan sòlda e alye li, ki se Ti Junior, ki t ap jere Lasalin. M pral esplike nou evidaman kijan Junior te fè e ap dirije Lasalin. Nou gen de bon jan enfòmasyon nou pral pataje nan kad emisyon sa ansanm avè w. Men rete la. Dosye sanksyon. Les oligarques corrompus jisteman ap konsète antre yo jisteman pou yo fè tout baz mete ba lèzam. Pou yo fè kidnaping nan bese nan Pòtoprens. Paske definitivman na va konprann kiyès ki mèt kidnaping nan. Dosye a swiv. N ap avanse. Pèp ayisyen, m ap di nou bonjou, bonswa tout moun, dependamman de ki kote, ki lè w ap tande nou, w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vreman fè m du byen a chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse, enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li klè ke nou tande, nou konprann, nou apresye travay lan, se nòmal pou ke nou kapab genyen yon reyaksyon kanmenm. Reyaksyon pa nou an pa gen lòt kote ke nou kapab fè l, se egzakteman nan espas kòmantè lan, kote w deja wè tout fanmi, tout zanmi platfòm nan deja ap kòmante ansanm avè nou, ap di nou sa ke yo panse, ap di nou sa ke yo konprann. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke ou pataje emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, pataje l nan tout gwoup Facebook, pataje l toupatou pou fasilite plis moun patisipe ansanm avè w nan kad emisyon sa a, yon fason pou ke e travay sa a, evidaman, li kapab rive nan zòrèy pèp ayisyen an, anpil konpatriyòt ayisyen nou yo ki swaf laverite, ki poko jwenn yon platfòm, ki swaf yon platfòm tankou platfòm YouTube, sa w ke w ap tande la, ki se platfòm YouTube.